Sa ka fèt, sa fèt, se Dr. Droid. E transfè 200 dola, 200 dola MonCash a PayPal. So, se sèvis, se youn nan sèvis ke nou bay sou website nou an, sèvis MonCash a PayPal. So, se yon moun ki te voye MonCash ban nou, epi nou ba li PayPal. Nou ba li PayPal, so l achte dola a 100 goud, ok? Sa pou fè, se pou al sou website nou an, sou musichaiti.tech/transfert.php, epi lè w rive la, epi ou klike sou MonCash to PayPal, sa vle di ou rantre enfòmasyon la, non, email ou, e ann fè similasyon la, non, email ou, nimewo telefòn ou, nimewo telefòn ou, PayPal email ou. PayPal email la trè enpòtan, se sou PayPal sa n ap voye kòb la. Epi pa egzanp, ou ta di w ap achte 200 dola. Pa egzanp, w ap achte pou 12 dola. Oh my gosh. MonCash to PayPal. N ap antre non an, email moun nan. So, nimewo telefòn nan avèk email PayPal ke k ap resevwa kòb la. Epi montan an, nou mete 13 dola. And then nou klike sou, what the fuck, bro? Oh, wow, chak lè m ap, sa pase bagay sa la. Nou mete montan, and then nou mete, so you put your PayPal email right here. Ok, epi ou klike sou save info, ajuste info. Epi sit la ap di w konbyen kòb 12 dola koute w, so sou ki nimewo MonCash pou voye l. Osito ke ou voye l, Digicel ap ba w yon transaction ID, yon TXN ID. Si Digicel pa ba ou l, ou ka mete 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Epi ou klike sou konfime toutswit. E tranzaksyon an konfime, epi yo di tcheke email ou, w ap resevwa yon email kòm reçu, menm jan Digicel voye reçu pou ou, ok? Toutswit ou fin voye kòb la, 1680 goud lan, 12 dola, pa egzanp, se yon egzanp m te fè avè nou. Voye l sou nimewo telefòn sa, n ap resevwa l epi n ap voye l ba ou. Sa se jan sa yon kliyan te achte 200 dola ameriken epi nou voye l sou PayPal li pou li. Ok, so li ban nou MonCash epi nou ba l PayPal. Ok, so se fason sa ou ka achte dola pou voye sou PayPal ou byen fasil. Se te Dr. Droid, pa bliye vizite website la ki se musichaiti.tech pou ka achte dola avèk goud lè w peye avèk MonCash. Ok, sa se reçu a, sa vle di ke w ap jwenn ke moun nan achte pou 1680 goud, moun nan ap resevwa 12 dola PayPal. So, sèvis lan ka pran 30 minit oswa 24 è, ok? N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.